Bonjour la famille Petron Peyi, kòman nou ye, kòman nou ye? E ankò yon fwa nou kontan pou nou ansanm avèk ou. E bon, mezanmi, kòm nou te konnen l deja, e gen anpil mentnans, gen anpil travay ki t ap fèt sou platfòm nan, se sa k fè ke retrè yo potko posib. Ki chanjman k vin fèt kounya nan Petron Pay? Ebyen zanmi m yo, e olye ke Petron Pay te konn peye nou an Bitcoin, nou te konn antre nan Petron Pay avèk Bitcoin, kounya a gen yon gran chanjman k vin fèt nan Petron Pay, se an Ethereum, se an Ethereum kounya nou pral touche. Nòmalman tou si n pral achte tou se an Ethereum n ap achte. Ok zanmi m yo. Epi aprè, lòt chanjman k vin fèt nan konpayi Petron Pay, lòt chanjman k vin fèt, se ke se sou 30 jou kounya la, e lè nou fè yon pèman, pèman ka rive jiska 30 jou, olye de premye avèk 15, pèman ka rive jiska 30 jou, mezanmi. Se chanjman sa yo ki fèt nan Petron Pay. Ann gade kòman nou ka al chanje wallet nou. Si n te gen wallet Bitcoin, epi kounye a nou bezwen mete wallet Ethereum nan. Ou menm ki gen crypto market, ou menm ki gen lòt platfòm, ebyen zanmi m, ou dwe ale nan platfòm Bitcoin ou pou al pran wallet Ethereum ou, epi pou efase wallet Bitcoin nan, epi kounye a la zanmi m pou ka mete wallet Ethereum ou. Mwen menm, kòm mwen itilize crypto market la plis, e paske m ap viv o nivo de Brezil, ebyen m prale nan wallet crypto market mwen, ebyen zanmi m, pou m ka al dèyè, m prale nan crypto market ki se platfòm Bitcoin ke m konn itilize an, ebyen m pral pran wallet, m pral pran wallet man ladan li. Ebyen nou kapab wè la, pou moun ki genyen crypto market, bon, gen moun ki gen Binance, gen moun ki gen lòt platfòm, ebyen lè w rive nan paj sa ki se paj prensipal la, kisa w fè? Ou klike sou 3 ti ba ki anlè a, sou bò goch ou, ok, epi ou pral la nan Kaltey la, pou moun ki Chili, moun ki Chili an ap wè la make bidjetey la, ok, w al la nan Kaltey la, ou kite l mache. Epi lè w fin klike sou sa, w ap klike sou ti bagay ble sa, ok, nou wè li, ti bagay ble sa ki sou bò goch la, se sou li n ap klike, ki gen ti tèt flèch blan ladann nan. Ok, e lontan n te konn pran Bitcoin, kounye a nou wè Bitcoin, EOS, nou wè Ether, nou pral chwazi Ether, ok, nou tout ap chwazi Ether. E lè kounye a nou fin chwazi Ether, rapidman nou wè wallet la gentan parèt devan nou la. Kisa n ap fè? Nou wè wallet la la, ok, nou wè gon ti bagay ble ki nan pwent lan, n ap annik klike sou li, nou fè kopye. Depi w teke dwèt ou la, li sipoze kopye. E si n teke dwèt nou nan ti bagay ble a, li pa make kopye, nou gen dwa peze dwèt nou, ok, sou wallet la. Epi nou wè kopye pataje parèt anlè a, nou fè kopye. Otomatikman nou fè sa, wallet nou gentan kopye. Kisa n ap fè kounya? Kounya la, lè n fin pran wallet la sou platfòm Bitcoin nou, kisa n ap fè? Kounya nou prale sou Petron Pay, ok, nou prale sou Petron Pay. Nou prale sou Petron Pay kounya pou n al kopye, pou n al kole wallet sa nan Petron Pay. Nou prale nan Petron Pay pou n al kole wallet sa nan Petron Pay. Se yon bagay ki trè fasil zanmi m yo, n ap fè sa rapidman. Sa se yon ti chanjman k fèt, lontan ti tablo sa pa t konn parèt. Kounya nou wè se yon lòt ti tablo k parèt. Sa vle di gen anpil travay ki t ap fèt. Ok, lè n rive sou paj Petron Pay la, kisa nou fè? Nou klike sou 3 ti ba sa a ki sou bò goch nou anlè a. Epi lè lis la moute, kisa n fè? Otomatikman nou ale la nan mon compte, ok. Pou moun ki ba yo an anglè, l ap make my account. E pou moun bagay yo an espanyòl, tradiksyon yo an espanyòl, l ap make mi cuenta. Ok, otomatikman nou rive la, n ap wè la, yo tou, yo menm tou efase wallet Bitcoin man m te gen la, yo tou di w antre e wallet Ethereum ou. Ou annik sèlman peze dwèt ou nan espas sa nou wè, kole moute. Ok, rapidman. Ok, ou dwe byen gade pou wè èske se wallet la vre ke ou anrejistre a. Lè m gade byen la, mwen wè se wallet man vre. Paske dèfwa, si w al mete yon lòt wallet, lè w pral fè tranzaksyon an, ebyen, li p ap fèt. E, alò, tranzaksyon an ap fèt, wi, li prale sou yon lòt. kont on moun, paske fò w trè pridan a chak fwa w ap mete wallet ou, gade kòmansman wallet la, gade finisman li, gade byen kòman wallet la ye, on fason pou w pa al mete wallet lòt moun, paske si w mete wallet lòt moun, lè w fè tranzaksyon an, ebyen zanmi m, tranzaksyon se lòt moun nan l pral jwenn. Kounye a, kou w fin met wallet la, ebyen n ap gade nan ba vè sa k anba, nou klike nan ba vè sa, nou fè sovgade. Otomatikman nou fè sovgade, wallet nou gentan la, wallet nou gentan anrejistre zanmi m yo, kounye a nou kapab fè retrè. Ok, pou n fè retrè, nou reklike sou ti 3 ti ba sa k anlè a, ok. E lis sa k parèt anlè a, nou byen gade l, n al klike nan finansye. Nou klike nan finansye. Ok, lè n fin klike sou finansye, li ba nou ekstrè, depo, retrè. Ok, nou pral klike sou retrè, n ap pran twazyèm nan. M pa konn nan ki lang pa w la ye, ebyen nan 3 mo sa yo k parèt la, w ap pran twazyèm nan, retrè. Otomatikman ou fin pran retrè. Kòm paj pa m nan fransè, yo di m faire un nouveau retrait, ok, se paj pa w la nan lòt lang, w ap klike sou barre bleue sa. N ap gade la, yo tou kite yon ti enfòmasyon pou nou, pou yo di nou retrè nou yo ap pran pou maksimòm 30 jou kounye a. Sa vle di, lè ke nou fè yon retrè, l ap pran pou maksimòm 30 jou. Pa bliye, se pa rapò avèk volatilite Bitcoin nan k ap plede plonje desann dèfwa, ki fè ke yo vin fè mentnans nan sistèm nan, yo vin chanje mòd de pèman. Pa bliye, PtronPay gen 2 milyon de moun ki ladan li. Ebyen, zanmi m yo, e bagay la pa piti pou konpayi a, konpayi a gen anpil kòb k ap peye, ebyen gen anpil taks k ap peye, de ce fait gen anpil chanjman ki fèt. Ok, lè nou rive la, nou fè faire un nouveau retrait. Ok, kounye a lè nou fin fè yon nouvo retrè, ok, nou ekri kantite kòb n ap retire a, nou ekri li, tankou la m gen 30 dola la, si m t ap retire l, m annik ekri l, lè m fin ekri l, epi m fè faire maintenant. Ou klike, ou fè faire maintenant, epi ou fè retrè w, byen fasil. Bon, nou pa t ap montre kòman pou fè retrè, men nou t ap montre w kòman pou e chanje, pou retire wallet Bitcoin ou an, pou retire wallet Bitcoin ou an, pou te ka mete wallet Ethereum nan. Tankou m di nou li deja zanmi m, gen 2 chanjman ki ta sanse fèt nan platfòm nan. Premye chanjman an, PtronPay p ap itilize Bitcoin ankò, y ap itilize Ethereum pou kesyon pèman yo avèk retrè yo. Dezyèm chanjman an kounye a, e dezyèm chanjman ki gen sou platfòm nan, olye de premye 15 oswa chak jou nou te konn ap fè retrè, kounye a n ap ka fè retrè jiska 30 jou, maksimòm jou se 30 jou pèman ap fè pou l vin jwenn ou. La vle di lè w fè yon retrè, sa vle di retrè sa ka pran pou maksimòm 30 jou. Mezanmi, PtronPay la pi rèd, PtronPay la pi rèd, pi rèd. Nou konnen konpayi a gen dè milye de moun ki ladan l. Lè moun yo ap fè retrè, gen anpil taks PtronPay peye. Ok, sa vin rann ke li vin surchaje pou konpayi a, konpayi a vin itilize lòt metòd. Mezanmi, PtronPay la pi rèd kou ke makak pou moun ki te panse PtronPay te ka kanpe. Ebyen zanmi m yo, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, like, kòmante, pataje videyo sa kounya la zanmi m yo. Mèsi anpil, bòn semèn, bòn joune, bòn nwi. Sa pral depan de a ki lè w ap resevwa nou lakay ou. Mèsi bokou.